Medam, nou bezwen konnen ke most of the time, lè w wè mesye yo, yo rantre lakay yo, yo fache, oubyen moun nan enève pou anyen, oubyen moun nan just vini li vrèman sad, w ap mande l sa l genyen, li pa ka eksplike w and stuff. Epi lè sa ou menm ou kòmanse bay tèt ou pwoblèm. There's nothing wrong with you, honey. Manje a te bon, you still beautiful, ou fè tout bagay ok. Kounye a ou kòmanse ap poze tèt ou kesyon, kisa m dwe fè la? Bon, m te byen pwòp. M kwè maten an l leve l te byen pwòp avè m, sa m dwe fè la? There's nothing wrong, cheri, ou pa fè anyen. Ou pa fè anyen. Pou 2024 la, ou bezwen konnen ke misye just gen pwoblèm a mennaj li, cheri. Li just sot fè zen a mennaj li, yo sot fè kont, oubyen te gon sòti ki te planifye. Pa mande Bondye si fanm nan se madanm mari oubyen se mennaj yon lòt nèg. Pou yon rezon ou pou yon lòt, nèg la blo randevou yo, so misye just flagada, nèg la antre l flat. Kòmsi li rantre, li pa sou pale, w ap reponn, w ap pale avè l, l ap di w, I'm okay, chérie, I'm okay, don't worry. Like, oubyen moun antre li enève, ou wè l pa ka pale, oubyen l ap fè kòlè sou ou. Premye rezon, w ap di, wi, kisa m fè l, sa m di, manje a pa t bon, oubyen kisa m fè? Pa tiye tèt ou an 2024 la. Konprann ke misye just gen pwoblèm a mennaj li. Mennaj la sot fè l fache. Ok? Misye gen ti pwoblèm a mennaj li. So, ou pa bezwen try pou konsole l tou, paske, wè, nan moman an, moun ki ap ba l pwoblèm nan, se nan men l li bezwen konsolasyon. Wè, ou pa bezwen al ridikilize tèt ou, al nan, chéri, come here, karese. Kite moun nan, donne du temps au temps. Kite moun nan pou kont li. Dèfwa tou, moun nan gen dwa fè jounen an l ap rele mennaj la, mennaj la menm a lòt mennaj la, ou konprann? E se yon mesye marye, li pa ka fè fò, li pa ka fè eskandal. So, l oblije reziye l sou kounye a tout move enèji sa yo. Tout anger sa yo, kounye a la, li vin pote yo ba ou. So, ou pa bezwen tiye tèt ou. Ou wè lè w wè bagay sa yo rive, si l antre nan salon an, l chita, ou menm pran ti belongings ou yo, rantre nan chanm nan menm w al kouche. Tann lè mesye fin, tann lè mennaj la byen avè l, oubyen tann, donne du temps au temps. Pa bezwen, pa kraze tèt ou. E pa ou k fè anyen, èske w te fè moun fache? Èske w te fè moun yon bagay? Most of the time, moun nan gen pwoblèm avèk moun li. Moun nan gen pwoblèm a mennaj li. Ok? E gen de lè tou, wè moun nan tèlman kontan, moun nan vin nan kay la, l bo li leve w anlè. Oubyen se bon, gade w pa son nuit torrid. Oubyen kòmsi moun nan vini, kòmsi wè moun nan gon chalè nan dèyè l. Ah, bagay yo te bon pandan jounen an, pitit. Bagay yo te bon, ti videyo te tonbe, ti foto te tonbe, oubyen ti randevou a yo ale, yo gade yo, yo enjoy yo. Gen de lè w ap di, moun nan vini l gon jwa, w ap di, oh! Kote jwa sa soti, mezanmi? Sa k pase? Sa k gen pou sa w kontan konsa? Sa k pase? Ti mennaj la. Bagay yo te byen tonbe jodi a. Swa jodi a yo fè jounen nan telefòn, moun nan di l yon bagay ke l, come on now, you know. Sometimes, ou wè ke lè gen de moman sa yo ke w pa ka eksplike, e ou konnen ke w pa gen anyen a wè avè l, m tou ba w repons lan, cheri. Se mennaj la k ap aji. Ou bezwen konnen ke se l'effet du mennaj deyò, l'effet du fanm deyò ki aji. Se sa on appelle l'effet du fanm deyò. Se, an gwo, se sa.